Pou mwen bagay sa pap janm pase mòd. M te kenbe l sekrè men l fè m pase twòp. Yo, m reziye m m ap lage li konsa. Pye m fè lavi mwen prale tèt anba. M pa konnen kisa m pral fè nan ka sa. Hey, hey, oh Bondye, si m te konnen pye m t ap santi konsa, m t ap lave pye mwen, m t ap siye pye mwen lè m fin benyen. Si m te konnen pye m t ap santi konsa, m t ap lave pye m. Ouye ay ay. Mezanmi, mezanmi sa pye m fè m, pye m fè nèg jwe ak kè m. Mezanmi, sa k ap fèt la? Kote ou wè m pa kache di w sa menm. Ou gen dwa pa kwè m menm. Si w pa vle kwè m, trust mwen menm. Se te tout rèv mwen menm pou m te chita sou yon tab ap manje avè w. Cheri, kote w asyèt vin mwen la m fè yon maraton. Se te tout mwen. Atis prefere m wi, Panch. Kwè m si w vle wi. M renmen koulè w. M renmen lè w ap bay blag. M renmen tout sa w ap fè. Ou wè m renmen tou boto la tou. Krèmay, krèmay, krèmay bon pou san. M pale kreyòl, ou mèt pale kreyòl. Krèmay, krèmay, krèmay bon pou san. Mwen krèm mayi. Jan m renmen krèm mayi. Krèm mayi. M ta achte krèm mayi men m pa gen monnen. Krèm mayi bon pou san. Ou pa gen monnen? Non, m pa gen monnen. M ta achte, m renmen krèm mayi a vre wi. On krèm mayi. Bon pou san? Anpil. Se jan, pa ti renmen non. 25 goud wi mesye, ban mwen non m ale. An atandan. 25 goud ban mwen. Men li te di l pa gen monnen, men ou ka touche. Men ki kòb? Konprann. Ou pa gen kòb? Pa di menm yon krèm mayi ou pa ka peye, w ap koze avè m. Ou pa ka menm peye yon krèm mayi pou mwen. Pa di m sa. Latè a pral tranble pou 25 goud. Cheri, m pap ba w manti, lakay mwen e frizè krèm mayi gen wi. Oh waw, jan m renmen krèm mayi. Wi, mwen ale cheri. Non men, men e. Non men isi! M ap ba w de saven! Mwen deyò, m te di madanm nan kale bagay la nan vizaj mwen. Li a gonfle, li kale bagay la nan vizaj mwen. M te mande jòf. M pa mande jòf kounya la. Kot, kot, kot. Qu'est-ce que c'est? C'est un petit cochon. Non, non. Bagay atè a la. Bagay sa twò gran pou ou, wi. Hein? L ap twò gran pou ou. Non, l ap bon, wi. Cheri m pa kapab ankò. Ah cheri, blokis la pa vanse cheri ah. Cheri m santi m about. Cheri, pran pasyans cheri. Ah. Ey cheri! Cheri! Diani! Te grangou. Ou pral Pòtoprens, w ap ouvè kò gwo machin BMW, bagay sa ou wè, ou deja mouri. Ou deja e pa kò w al ouvè lòt malere a menm pa gen l pral wè ouvè kò w, e vre? Ou pa mwen m la yo pa ka fè m anyen paske machin m gen se yon BM li ye. M fout on po Toyota sou li. M met on po Toyota sou li paske wè bò bèk machin nan menm jan bò bèk mwen. Yo pa menm okipe m avè l. Bon, yo konn kanpe m pou yo vòlè l, m ba yo kle a yo pa vle pran. Bondye beni w, mwen m konn taktik. Al ouvè kò w, w ya. W kite stupid. Tenis! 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 Men wè sa? Ah, gen bagay. Ou gen rezon ap fè m fè tenten an. Fèmen bouch ou. Sa, w ap dòmi. Wi. Fò anba a parèt. Ok. Ou chita. Fò anba a parèt. Fò anba a parèt. Tout, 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 tout. Tout sa w fè, fò anba a parèt. Paske depi anba a parèt. Anba wouj li ye. Y ap konn afè w bon. M t anvi di w sa lontan, m renmen w anpil. M toujou ap pase avèk gwo, gwo gwo bout bagay la. M pa janm gen chans pou m di w sa, ou bèl anpil cheri. Hey! Who this? You talking to my girl, bro? Cheri, on bèbè li ye, on bèbè li ye. He can't talk, li pa ka pale. Bèbè? Li pa ka pale, ou pa wè? Misye se yon bèbè? Wi. Li pa ka pale, ou pa wè. So, how you talking to him? Nou pale konsa, konsa nou pale. Ki konsa nou pale? Yes, relax. Relax. Ou wè li pa ka pale? Yeah, m bèbè. Oh yeah? Bay bè yon lòt. Bonsoir papa. Bonsoir mademoiselle. Bon, eskize m wi papa. Kòm maten m te vin kote w, ou te di m li twò bonè pou m ta fè mennaj, li twò granm maten pou m gen pou m ta fè mennaj. E bon, kòm mwen fè sizè diswa, solèy prèske kouche. M panse kounye a w ka dakò e prezantasyon renmen an pou m ka kontinye lavi m avèk mennaj mwen paske solèy gentan kouche. Li pa maten ankò. Men kòk letan, kòman w fè sòt konsa? Ou pa pran lwen non, kot gran papa w. Si w te pran kote m ou pa t ap enbesil konsa. Lè m te di w li twò bonè, twò granm maten an, sa vle di, mwen vle di w pa la ke ou poko rive nan laj pou nan renmen. Ou poko gen matirite pou jere yon fi. Se sa m te vle di w. Afè renmen sa, koupe m sa sèk. Ou tande sa m di w? Eskize papa, m panse di w te di m p ap ka renmen nan maten, e nan apremidi m ap ka renmen, sa ke m te vin la. Satan k ap fè manjè nan New York, se la pou l vini. Li ta Bondye anlè a byen pwòp. Bondye fout l anba lan 3, men anba pou l al fè manje, menm tèt li n pa ka wè. Nou bare Satan k ap fè manje. La Jezi anlè a, l te konn fè mizik byen pwòp. Gad sa l al fè. L al nan vann manje anba tè. Bon, Kaka te di m, nenpòt sa m achte a, swa m souse l oubyen m niche l. Pa bliye non. Niche l. Swa m souse l oubyen m niche l. M konnen fanm renmen pizza. Sa a depi m pote l ba li, l pa ka pa manje l. Gade m pral niche l nan tout kò l depi l fè minwi. Ganga te di m sa pa manke, m ap tann li depi l fè minwi. Sèlman, m ap fè w favè m pran pizza a. Paske m wè w pa anvi kite m reponn. Aprè sa, pa swiv mwen silvouplè. Pa swiv mwen ankò. Non, ok, ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M ap annik pran pizza m pa. Ok, ok, pou m garanti w, m ap tou vire machin mwen, m ap tou ale. Pa gen pwoblèm. Papa m te toujou di m, depi m pa bezwen moun, pa manje afè l, pa pran anyen. Non, lè w ap pran yo, pote yo ban mwen. M travay, m travay wi. Minwi la, li m ap tann la. M ap tann. Oh, sa w ap fè la? Kote w la? Ki sèm sa? On pizza m fin manje, men li fin manje pizza gon bagay ki trennen m ki mennen m la. Non, sa. Dat sa menn, fanm toujou ap bay reta menn ah. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Dat sa cheri ou toujou ap bay reta menn oh oh. Ah cheri. Ah. Cheri ou pete. Kòman m pete a ou talè kòman m pete a m pa konprann ou. Bon refè l ankò. Kòman m refè l la m pa konprann. Apa apa Bon refè l ankò. Gad yon tenten mesye. Ah. Toujou ap kaka sou moun m ale. Se tankou m ta di w se yon mal ke w te fè l. Ki pwoblèm sa? Le problème c'est un problème de de négligence. Wi, son pwoblèm neglijans li ye. Les jours que je parle, que je parlais, et. kòmsi dans le téléphone avec le personne qui est responsable dans le en dedans. Anndan, wi. Du maison. Je dis, si la pluie se plève, prends le rad dehors. Il dit, je prendrai le habit. Je dis, ok. Je pas savoir quel problème qui arrive. Sa ou ale, ou chwazi la sosyete lanmou. Sa konnen, gang, cham, cham, cham. Donk pa chante! Oh. Bonswa Yòyò, tou di m sa w gen pou di m ki pa ka tann pi ta a. Bonswa Jess, e mèsi paske w fè efò ou deplase byen rapid. Nan lavi, tout sa w dwe konnen, w ap konnen lè pou konnen l. E pa gen anyen ki janm fèt an reta. E tout bagay fèt nan lè pou yo fèt. Kidonk? E mwen avèk ou gen kèk tan depi n renmen. E m t ap enpòtan pou m di w jodi a, e jodi a, e talè, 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 talè. Asalamaleykoum maleykoum asalam. Asalamaleykoum maleykoum asalam. Asalamaleykoum maleykoum asalam. Yo, ou ka di m ti magri sa ou sot fè yo la kisa ou vle di? Sa vle di m son mizilman, apre tout tan nou gen ansanm nan yon relasyon. Monchè li pa nan travay paske m konnen you know pa pral bay ti pwoblèm la sa yo. Ki kaka sa? Sa gen nan kay mwen an la menm? Ki derespektan sa menm? Bon, kòman w fè pou malandren sa w mennen nan kay mwen an la? M ap fè edikasyon, m mete w nan lekòl byen chè, ou ta pran yon moun ki edike menm jan avè w, pou mennen nan kay la, yon malandren gad chèn li, gad eta pye l. Ki derespektan sa? E w non, pa menm envi w? Ya, w ti bagay bò bouch wi, pè. Yè wè sa m fè la m fò siye djòl ou pa janm di sa ankò. Kòman m pa renmen vin nan? Pè a gen respè ou pa bay tòg non menn. Oh bon ou gen chans ou vin jwenn mwen la menn. Lè fini ou konn sa k pase cheri, mwen avè w nou pa ansanm ankò. Kòm m gentan fè l sou ou tou on fwa dja, m pa wè twò frekan menn. Yo, ou pa bay respè non tòg menn. Ou gen chans menn vin jwenn pitit fi w la la. Bon e konn vin jwenn. Fin ekri l non. Fin ekri l epi li l. Fè vit. Zo Zobòy. Kòm se Zobòy. Kòm se Zobòy. E madanm nan moutre m li l konsa. E madanm nan wi. E madanm la moutre m li. Pa li wi. Enben li non. Ti Ti koulout. Ti koulout? Wi. Sa son non. Let's go! 16, 15. Let's go! Olympique 2020 li ye! N ale Tcheley! Si Nathalie vin bèl. Se vin bèl baz yo. Bon dènyeman Nathalie lan chanm mwen l te ye. Manti m pap kwè w. Baz Nathalie lan chanm mwen l te ye. Bay serye menn. Oh oh a monchè. Sa w fè baz? Baz m retire kòsaj Nathalie. Kyèt kyèt. Lè w fin retire kòsaj la sa w fè? Lè m fin retire l, m retire soutyen. Mesye fanm nan gen 2 bèl sen. Kote 2 bèl sen baz? M gentan imajine sa baz, m gentan imajine l baz. M konnen w chaje depi lontan baz. Lè w fin retire l, sa w fè baz? Baz, ou konnen lè w fin wè 2 sen sa yo, m al gad legliz lan kijan l fèt, m retire jip. Sa jan vre? M konnen w ap fè katye a wont. Bèl kò, bèl kò. Lè w fin retire jip la kounya. Fin retire jip la, m retire kilòt la. Wouyy, kèt! Te sipoze la. Kisa w fè kolòn? Kisa w fè? Baz, lè m fin retire kilòt la, m pran elastik la, m fè yon bèl fistibal. Ah. E map fè n konnen Miami la gen plizyè bagay ki pral pase la ou konprann e Dlo, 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 dlo. Pati bagay la. Ala gèt mesye. Ala bagay lè moun raz. Konn konbyen l vann deja frè m? Talè. Ki demagoji misye ap fè devan biznis mwen an la, gad yon zen. An? Ou gen chans. Bann machann visye. Oh, e pou m pran. Gade, men a ki laj ou ye la? 37 ans. Ah! Ou pa ta fè sa. Baz, ou konn toujou gen nan defo sa, wap chase la konsa. Kouman nan defo sa? Pa pale nan figi m ti gason. Bouch ou gen sant pete. Mwen misye frekan. Kouman fè l konsa? Kouman fè l konsa? Mwen m te eseye sentiwon anba kabann nan. M te eseye sentiwon anba kabann nan. Al chache l ban mwen. E pa sant pete non, e sant van. E pa van santi, van tankou vantilatè. Yon sèl gad sa misye nan bon asyèt tankou. Wi, li gen sant pete, li gen sant pete, li santi. Toujou poste pou kont nou men. Sa k gen la mesye? Sa k gen la Levis? Ou poze? Gen lontan m pa wè nou mesye, sa k gen la? Ou konn poze? Se pa m pa janm wè Doktè Dream. Doktè Dream sa se pati. Ou pa nan peyi a, Doktè Dream pati men. Ou pa branche menm. Pati misye a byen bon pou nou. Ah monchè, nou pa bon. Misye twò visye. An misye pati mesye. Gade, misye konn tout kay sou katye a, menm timoun toujou ap rete sou. Avè yon ti bebe k fenk fèt baz. Premye non l site non Doktè Dream. Si tèlman misye visye. Misye mache manje nan men tout timoun, tout pa gen moun ki respekte misye. Men si misye genlè visye yo te rele l. Gade sa, franchman baz, misye visye anpil wi menn. Sa fè m renmen. Sa e vre, sa e vre. Mwen renmen lè misye pati a. Se mwen nou tande mesye, n ap pale m mal, pa vre? Ok. Konbyen 3 mwa m al fè lòt bò, m prèske antre la. Kòman antre m ap koresponn avè m? Gade yon teknoloji. Ou manke m baby, ou manke m, ou manke m. Ou manke m, ou manke m. Je t'aime fini avè m baby. Je t'aime fini avè m.